Nou sonje eksperyans ki te fèt nan Latibonit. Diri t ap plante, yon lòt moman rat debake. Rat manje tout diri. E sa ou pa fouti di m ke pa te gen konplisite Ayisyen ladan l. Ayisyen ki trèt yo nan tout nivo sa a. Fòk nou sispann. Kite pwodiksyon nasyonal la avanse. Majistra Luma, kontinye kenbe, kontinye kenbe fèm, nou pap trayi pou ankenn rezon. Pou ankenn rezon. Viv Ayiti, viv Ayisyen. KBK! E mayi, premye danre fè apati de kanal la mwen pou m goute l. Si m mouri aprè sa, m ap di m mouri aprè m fin jwenn rezilta kanal la. Aprè sa, m ap di Dominiken, pwodui w gen lakay ou rete avèk yo. Nou n ap travay pou nou fè pwodui lakay nou. Senam di. Kanal la p ap kanpe. Wideline di. Kanal la p ap kanpe. Luma di. Kanal la p ap kanpe. Ziki di. Kanal la p ap kanpe. Nis Simon di. Kanal la p ap kanpe. Dodo di. Kanal la p ap kanpe. Jenan di. Kanal la p ap kanpe. Peyi a di. Kanal la p ap kanpe. Prezidan Moïse di. Kanal la p ap kanpe. Peyizan yo di. Kanal la p ap kanpe. Laprès di. Kanal la p ap kanpe. Kazèk yo di. Kanal la p ap kanpe. Moun Wanament di. Kanal la p ap kanpe. Bsap di. Kanal la p ap kanpe. Medya an liy yo di. Aprèmidi an, Federasyon Nasyonal Mè yo vini Wanament. Paske majistra Luma Demetrius te fè apèl a nou depi plis pase yon mwa. Nou te mobilize avèk prezidan Edme, prezidan Amane, pou nou te mobilize lansanm dè mè de la Repiblik, pou nou te pote sipò bay komite kanal la ke pastè Moïse ap dirije avèk lòt manm yo, lòt peyizan yo, kote ke la nouvèl Catherine Flon des temps modernes d'Haïti, achitèk Wideline Pierre kòm pòtpawòl, arive kreye yon sinèji, mobilize tout moun nan peyi a, tout Ayisyen, Ayisyèn dans le monde entier, pou nou di ansanm, kanal la p ap kanpe. Anpil majistra mobilize. 6 depatman yo mobilize. Nou arive kolekte anviwon 4 milyon 800 mil goud. Premye kòb la se te majistra Nòdès yo ki te kolekte l e yo t achte materyo pou yo te pote bay komite a nan sa prezidan Edme te rele boukannen tann bouyi a. M p ap di bouyi a totalman, sa se kòmansman bouyi a. Jodi a nou vini pou n pote yon ti kal nan bouyi a, paske tout tan kanal la pa fini, FENAM ap toujou chèche mwayen pou l pote pou bouyi a ka fini. Nou pote jodi a yon chèk de 4 milyon goud, ki se kontribisyon tout majistra nan peyi a, m pa ka site non tout meri yo ap genyen. 4 milyon goud. M ap mande a prezidan Amo a, majistra Maximin e majistra Nistaba pou l vini achte chèk la pou nou. Pou nou di Amnò, Amsid, Amase, Amano, Amat, Ama, Amani, Amaga, Amo, tout asyasyon depatmantal yo, pou nou di moun nan komite a, peyizan Plèn Maribawou, moun Wanament, ke yo pa pou kò yo, ke majistra yo, kazèk yo, delege de vil yo, azèk yo, mobilize jiska dènye kout tiwèl k ap fè kanal la fini an, jiskaske li inogire. Gen de bagay mwen panse ki enpòtan ki pou fèt. Premye bagay la, li kòmanse fèt, nan sans ke sou le plan diplomatik, gen yon minimòm de viktwa ke nou ranpòte avèk deklarasyon anbasadè ayisyen an nan OEA, ki te di, Monsieur le Président, le canal ne va pas s'arrêter. Pozisyon fèm de dignite pou nou. E menm jan nan Nasyonzini, Premye minis lan te di, nou gen menm dwa Dominiken pou nou fè kanal. N ap tann lòt aksyon pou ranfòse komite a. Komite a jwenn pèl ekskavatris, pou l jwenn bakolodè, pou l jwenn baskil, ponp yo, twalèt yo, pou l jwenn kòb. Nan bidjè leta a, pou kanal la fini. M te di l talè a, nan rankont m te gen avèk komite a e prezidan sot repete l, jiska dènye ti ayisyen mwen de nan an, depi gon sèl ki egziste, fò l di kanal la p ap kanpe e fò l mobilize tout sa k genyen pou l kontinye. Avèk mo sa yo, m ap mande tout moun bat bravo pou komite kanal la. Bat bravo pou peyizan yo. Bat bravo pou tout moun ki vle mouri pou koz kanal la. Se yon jou tankou jodi a, m te vizite espas sa a. Epi nan finisman lè m t ap pale, m te di KPK, kanal la p ap kanpe. E dè lò, moun ki te prezan yo te kenbe KPK. E avèk KPK sa a, nou si e sèten, fò ou pa ta gen san Desalin nan. Fòk ou pa ta pitit yon Ayisyen, yon Ayisyèn ta kont inisyativ kanal la. M raple m ke mwen menm antanke mè, m fè pati de Association des maires du Nord-Est Amane. Nan yon rankont, m te di Amane, koz kanal la, se koz Wanament, se koz mèri de Wanament. M te di yo fòk nou vin nan kanal la antanke asosyasyon. Yo te wè.